videyo sa. Oh non, ou pase lòt bwa, kanpe tou de lòt bwa k bèl wi. Wi, fè videyo. Alò, m ap fè videyo sa pou m montre avèk lidè nou yo. Alò, tout sa w n ap gade la, se travay ayisyen. Se pa paske n pa ka fè sa an Ayiti, non. Alò, gen nèg ki gen anpil talan isit la k al fè sa yo an Ayiti. M pa konn si m te ka fè w parèt nan videyo a. Ah, Djo, Ayiti, sa vle di, sa k genyen, Ayiti pa gen tèt ansanm. E pwoblèm sa k genyen. Bon, menm jan m ap redak blan la, m te ka fè l nan peyi m. Exactly. Nou te ka pran de twa nèg mete ansanm, ann al fè l nan peyi nou. Bon, Ayiti, y ap fout ou kout pyès pou li, y ap ba w kout poud, y ap al di w kote w soti, tèlman y fè tèl jan. E pwoblèm sa k genyen, Ayiti pa gen tèt ansanm. Bon, tout bagay sa yo k la, e mwen k ap fè blan fè lajan met nan pòch li. Lè l ap vann pou 30, 40, 50 mil goud, l ap ban m 600 goud pa jou. On sèl jou pou n ap vann kenpòt 40 mil goud la. Ki moun k ap fè? E mwen k ap fè defi, si malè jan peyi m nan pa ofri mwen. M sètoblije vin ap pase mizè. Konprann? Sa se pwoblèm. Imajine w, se yon bèl travay. E nèg y ap achte yo, y ap bon, dèfwa e nèg la peye yon ti monnen epi l fè anpil kòb. E nou te ka eksplwate sa yo an Ayiti. Egzakteman, nou te ka fè sa. Alò, se konsa, e sa mande pou otorite yo, pou nou fè yon chita, pou nou wè, sitou, pou nou planifye kòman nou kapab wè pri travay mesye yo. Gen anpil espas toujou, gen anpil bagay. Mwen menm sèl k ap travay la, mwen sèl, pa gen de twa, mwen sèl. Sèl, sèl, yon sèl Ayisyen. E m ap atenn de tadyòt ankò. M gen tadyòt m ap atenn ankò. Wi, m gen melisma m ap atenn ankò. Alò, lè l di atenn a, vle di se li responsab tout bagay sa yo. Sa se yon lòt espas. Vwala la sitiyasyon mezanmi. Alò se konsa l ye. E se toujou John Mark. E mwen vin fè vizit la apremidi a. M toujou fè sa, pase wè kote mesye yo ap travay. Men se yon travay ekstraòdinè k ap fèt, mira. Se yon travay ekstraòdinè. Nou ka fè sa yo tou. Se Ayisyen k ap fè yo. Se Ayisyen k ap fè yo. Nou ka fè sa an Ayiti. Pwoblèm ki pase, se jan frè a t ap di m talè a. E pa gen tèt ansanm, e vre lè w pral fè yon bagay vre, yo pral di w konsa. E talè w ap tande yo ba w kout poud, epi yo lage w atè. Sa vle di se sa. Sa se bagay yo rele militon an Ayiti an. M ap fè yon ti kras parèt anba pou m montre nou. Alò sa fèt sou pye. Tankou yo plante bwa epi yo fè li, yo fè li ale nan nou wè l ale jis lòt bò nèt. Sa vle di tout sa yo se ou k fè e ou ki kòmsi ki agwonòm sa. Sa vle di ki fè tout travay sa.